Pwofesè Mésilas te di ilè lè li tan pou nou bati yon pwojè kote pèp ayisyen jounen jodi a sispann yon enstriman nan men lòt moun pou se li menm ki vin chwazi, detèmine desten l. Pwofesè Fils-Aimé di nou il fo ke nou gen plan nou pou sekirite, pou ekonomi, pou edikasyon. Men fò n gen enstriman estratejik pou sa. Li byen fè nou konprann li. Enstriman estratejik la, se lòganizasyon. Se avèk yon enstriman estratejik ke 1804 te fèt, ki rele lame endijèn. Enben, se avèk yon enstriman estratejik ki rele la diaspora haïtienne et les Haïtiens dans l'intérieur ke nou pral bati, ki pral fè dezyèm liberasyon nasyonal la. Men pou sa, men pou sa, fò nou konn plan lennmi an. Paske lennmi an gen plan l. Men erezman, se pa tout moun, se pa tout Ayisyen ki manje manje bliye, ki konn listwa yo, ki konn kijan lennmi an reyaji, kijan l konn planifye afè l e kisa l konn fè. E daprè mwen menm, menm jan sistèm Grann Ayiti a, li fini, m gen kòm lenpresyon, e m pa kwè m twonpe m, ke refleksyon lennmi an on ti jan ap patinen, paske se menm bagay yo ke l pral rekòmanse avè n, paske li pa janm wè n lòt jan ke tankou yon bann bipèd pou l fè sa l vle avèk yo. Se vre, y ap pare pou entèvni ann Ayiti. E nou konnen ke moun sa yo, jou yo deside a, se, si yo ap, jou y ap fè l la, se pa jou yo deside. Y ap planifye l lontan, lontan deja. Men lè nou repase paj listwa, jan yo di a, kisa yo konn fè, e a mon avi kisa y ap pare pou l fè, e kisa pou nou pare pou nou konbat. Kòm dabitid, m sonje Prezidan George Bush Junior te di yon fraz m pa janm bliye, misye te di nou menm Ameriken, nou pa nan ede moun fè building nation. Sa vle di nou pa la pou n ede w bati peyi, paske se pa peyi. Natirèlman, yo la pou yo anvayi peyi w, yo la pou yo kraze peyi w, yo la pou yo pran sa yo vle epi yo.